bonswa. Sa pral depann lè n ap gad ti bout videyo sa. E fanatik mwen yo, zanmi m yo. M rete kwè sa pral, sa fè lontan depi nou pa tande vwa sa. E depi n tande vwa sa tou, nou deja wè se zanmi nou Anem. E sa fè lontan depi n pa lage anyen, so m te jis rankontre yon ti bout pwoblèm. E menm ki lè wè nou pa lage anyen, jis se pa paske nou relache nèt, nou toujou la n ap swiv kèk ti bagay. Se pa paske nou relache nèt. Ou konprann? Se rezon sa ki pèmèt Anem ap travay, mwen si te pran senp ti bout imaj konsa. Paske gen anpil bri nan lari a. M di met yon ti vwa ma moute sou li. Jis pou m ka fè ti pale ansanm avèk nou. E yon moun ki te gentan ap swiv nou, e pa neglije swiv nou. Toujou ban nou love la jan nou konn ba nou. E mwen te kwè nou p ap pèdi sa. Bondye gen pou l rekonpanse nou sa. Ou konprann? E yon moun tou ki potko swiv nou, gentan rann nou sèvis lan, al swiv nou sou Wanem Saint Gélis. Ban nou love la, kite yon ti kòmant pou nou. E m rete kwè Bondye ap beni w pou sa. E si toutfwa tou, ou ban nou yon ti grenn pataj, se sa nèt. N ap remèsye w anpil. Ou konprann? E m rete kwè tou nan ti bout entwo a, mwen pral mete non chanèl la. Se tout sa m t ap di ansanm avèk nou. Tchaw, a la pwochèn, zanmi m.